Hola, oh, hola, oh, hola, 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 oh, hola, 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 oh, hola, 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 hola. Byenvini nan Nasyon Kaj. Welcome to Kaj Nation. Bonswa tout le monde, se zanmi paw Angelo jodi a. E sa pral depan de a ki lè ke wap gade videyo a. Se zanmi paw Angelo ki vini nan kay la avèk yon nouvèl videyo pou nou. Kòm nou ka wè tit videyo a. E avan menm mwen kòmanse, map salye nasyon an. Map salye nasyon Kaj, map salye fanatik mwen yo. Map di nou mèsi anpil pou sipò nou, mèsi anpil pou atansyon nou, mèsi pou bourad ke nap ban mwen. Mèsi dèke nou kenbe menm. E map di nou mèsi anpil. E map di mèsi pou nouvo abòne ke mwen genyen. Mèsi dèske nou antre e nan team nan. Mèsi dèske kòmsi ou fè pati nasyon an tou. E ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, map mande yo pou abòne avèk chanèl la pou ka fè pati nasyon an. Paske m ta renmen ou fè pati nasyon an, ou pap regrèt. E lè wap gade videyo a, pa bliye bay videyo a yon like, pa bliye kòmante, e pa bliye pataje l avèk yon zanmi w, yon fanmi w. Ou pa janm konnen videyo a kapab ede moun sa. E pi, e map di nou tout, nou tout, nou tout an jeneralman, mèsi, mèsi, mèsi pou sipò nou. Ou menm kap gade videyo a, map di w mèsi. Nou tout kap gade videyo a, map di nou mèsi. Ok. Jodi a la, mwen pral ba nou, jodi a la mwen vin pale, avan tou mwen vin pale de low self esteem, fèb konfyans an swa. Kòmsi moun ki pa gen konfyans nan tèt yo. Jodi a la mwen pral ba nou 7 fason pou kapab boost estime de soi, pou kapab ranfòse estime de soi. Wè, bati yon estime de soi, se yon travay kòmsi k ap bezwen anpil efò. Se yon pratik k ap bezwen anpil enèji. Dèfwa li nòmal pou nou gen yon estime de soi ki chancelant, kote ke nou ka santi nou prekè, nou ka santi nou inadeka, kòmsi ensifizan. Sepandan, kòmsi nan vi nou, nou dwe devlope yon estime de soi ki sèn, ki pwòp, ki nèt, afen ke pou ka mennen yon vi ki pozitiv, yon vi ki erez. Tankou la m pral ba nou 7 fason kote ke ou ka kòmanse devlope yon estime de soi lakay, yon estime de soi jodi a. Premyè fason, nou toujou ap trape tèt nou kòmsi pou nou ap konpare tèt nou ak yon lòt moun. Wè lè w ap konpare tèt ou ak yon lòt moun, li kapab estrèmman prejidisyab lè w ap konstwi yon bon estime de soi. Pou moun ki pa konnen kisa prejidisyab, prejidisyab se, sètadi se yon bagay kòmsi ki ka koze yon menas pou yon moun o pou yon bagay, oubyen pou yon bagay. Wè nan sosyete kòmsi n ap viv la, li ase fasil, ou toujou kòmsi wè moun ap konpare tèt yo avèk yon lòt moun. Men se yon bagay nou dwe aprann pou nou elwanye tèt nou de li. Sispann konpare tèt pa w avèk yon lòt moun. Menm lè, menm kil saji de kòmsi aparans, osinon pèsonalite oubyen stati pwofesyonèl, n ap toujou kòmsi fini pa santi nou inadeka. N ap kòmanse ke santi ke nou pa bon ke jan nou ye a. Olye kòmsi ou konpare w avèk yon lòt moun, pito ke kòmsi ou raple w de tout kalite pozitif ke ou genyen lakay ou. Lòske kòmsi ou rekonèt ke ou se yon moun ki inik, ke ou gen anpil bagay pou ofri mond lan, w ap kòmanse santi ke estime de soi a, w ap kòmanse santi kòmsi li ogmante. W ap kòmanse santi kòmsi estime de soi ou ogmante. Wè, konpare w avèk yon lòt moun, se kòmsi se yon diskou negatif ki soti anndan w. Se la estime de soi e low self esteem nan kòmsi li kòmanse. Se yon bagay fòk nou fè trè atansyon e se yon bagay nou dwe okouran de li. Se la a low self esteem nan li kòmanse. Lè w ap konpare tèt ou avèk lòt moun. Sispann konpare tèt nou avèk lòt moun. Ya. Ya, dezyèm fason. Transfòme otokonvèzasyon negatif ki nan ou menm nan an otokonvèzasyon pozitif. Otokonvèzasyon se konvèzasyon w ap fè avèk tèt ou a. Se konvèzasyon w ap fè avèk tèt ou a. Se pou nou transfòme otokonvèzasyon negatif sa yo an otokonvèzasyon pozitif. Souvan kòmsi lòske kòmsi n ap konpare tèt nou avèk yon lòt moun, kòmsi nou devlope yon diskou negatif anndan nou. Pa egzanp, kòmsi si w rankontre kòmsi yon moun ki konn vwayaje, moun nan al Espay. Kòmsi Espay, kòmsi yon kote, yon peyi kote kote toujou reve kòmsi pou ale. Kounya la, kounya la, di moman ke kòmsi moun nan, ou konnen moun nan, ou si moun nan di w konsa, a m vwayaje wi bagay sa, ou kòmanse santi yon chagren. Ou kòmanse santi ke e moun nan plis pase w. Moun nan pi, pi, pi gen pis enpòtan pase w. Pis enpòtans pase w. W ap kòmanse kòmsi ou santi ou inadeka. E menm ou kòmsi w ap santi, w ap kòmanse mete tèt ou an danje, w ap kòmanse santi w gen pwoblèm. Ebyen, se la a kesyon diskou enteryè negatif la li menm li kòmanse. Ya, se la menm li kòmanse. Olye ke kòmsi Olye, olye, moun nan di w sa wi, olye ke kòmsi pou w resanti bonè pou moun sa, ou menm ou twouve w kòmsi se konpare w ap konpare w avèk moun nan. Miye vo w santi, ou kòmanse resanti bonè pou moun sa. Kounya la se lè sa w ap di, oh, m pa bon, entèl pi, pi bon pase m. Non. Wè, lè w fè sa, Ou fè kòmsi e estime de soi w li kòmanse soufri. Li kòman ou e la ou santi w ou kòmanse deprime. Ou kòmanse w deprime, konplètman deprime. Diskou estime de soi negatif la, li pa limite sèlman lè w ap lè kòmsi w ap konpare w avèk yon lòt moun non. W ap wè w kòmanse w pèdi pwa. W ap wè kòmsi w kòmanse gen yon nouvo pastan, bagay ou pa t kòmanse abi konn fè. Kounye a w ap wè kòmsi se li menm ou kòmanse fè. Se pou, e, wè, se pou sa li kòmsi li enpòtan pou jwenn yon mwayen pou rekadre diskou enteryè negatif sa yo an diskou enteryè pozitif. Mete l anndan w. Mete bagay pozitif anndan w. Olye kòmsi ke w ap di w pa bon, o entèl pi bon pase m, entèl sesi, entèl sela. Non. Di tèt ou, ou kapab amelyore, ou kapab devlope e ou kapab grandi. Si w panse kòmsi yon moun pi bon pase w, pito aprann konplimante moun sa. Aprann de moun sa. Aprann de sa l ap fè, olye kòmsi w konpare w avèk lòt moun nan. Wè lè w jwenn yon mwayen ou rekadre tout diskou negatif sa yo anndan w, w ap kòmanse wè yon estime de, yon estime de soi w kòmanse amelyore. E pou estime de soi w kòmanse devlope, fòk ou trè atantif wi. Fòk ou trè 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 atantif sou dyalòg ou, pawòl w ap gen avèk tèt ou, pwòp tèt pa w. Ya. Kounya, nou n ap janbe nan twazyèm fason. Twazyèm fason an, se antoure w de moun ki pozitif. Wè, negativite rale negativite. Negativite rale negativite. Estime de soi, li pa sèlman limite avèk sèlman pwòp santiman ki anndan w non. Men egalman lye avèk tip de moun ki nan antouraj ou, tip de moun ki bò kote w. Gen de moun se detwi yo vin detwi, se sa yo mache fè. De rantre nan vi moun pou yo pou yo vin detwi. Gen de pafwa ou kann fè yon bagay ki bon wi, men pwiske enèji moun sa, se yon enèji dyab li ye, li vin nan vi w menm pou l montre ke w tout sa w ap fè pa bon. Se moun sa yo ki kòmsi, ki vin kòmsi e plante, kòman yo rele bagay sa ankò? Se moun sa yo ki nouri, ki kòmsi k ap bagay estime de soi a lakay ou. M pa twouve mo a. Lòske kòmsi ou gen moun pozitif nan vi w, nan sèk ou, moun k ap sipòte w nan objektif ou, nan pakou vi w, kòmsi n ap kòmanse nou santi tou, kòmsi e pozitivite rantre lakay nou. N ap kòmanse kòmsi nou santi nou ke nou motive. Sa, l ap ede nou kòmanse devlope yon bon estime de soi. Antoure nou, antoure de moun ki pozitif. Negativite rale negativite. Antoure nou de moun ki pozitif. Lè w vle devlope yon estime de soi ki sèn, nou dwe antoure nou de moun k ap ede nou fè, k ap ede nou kòmsi fè nou santi nou byen nan po nou. Jwenn moun k ap ede w atenn objektif ou. Se jan de moun sa yo k ap ede w stimile e devlope estime de soi sèn. Yeah, antoure w de moun ki pozitif. Yeah, nou pral ba w katriyèm fason. Katriyèm fason, ou wè dèfwa, w ap bezwen yon ti liv. Paske se pa tout moun ki gen miwa. W ap bezwen yon kaye. Fè yon lis ke tout bagay. M ap ba w katriyèm fason. Fè yon lis de tout bèl bagay ke w, ke kòmsi w fè nan vi w deja. Jis kòmsi pou raple w ke w se yon moun ki fòmidab. Ou ka pran yon bout papye, ou ka pran yon kaye pou w ekri tout bon moman sa yo. Chak fwa w santi w kòmsi, se pa sèlman lè w santi w pa byen nan po w non, lè w santi w byen nan po w tou, pou w ekri l sou yon bout papye. E pran, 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 e, e pran bout papye sa, revize bèl moman sa yo. Lis sa ap raple w ke ou kapab fè gwo bagay toujou. Lè w ap raple bèl moman, gon kote w t ale, ou te tèlman pase yon bèl moman. Pou ap gade lè sa, kòmsi w ap ka fè, w ap wè w ka fè pi gwo bagay toujou. An retou sa ap ede w, sa ap ede w se kòmsi fè w santi w kòmsi w pi konfyan, pi pozitif, ki k ap stimile yon estime de soi sèn lakay ou. Yeah. Yeah, n ap pati pou senkyèm fason. Senkyèm fason, gon bagay ki rele body language. M kwè an fransè ki se langaj kòporèl. Ou dwe konsyan de langaj kòporèl ou. Wè langaj kòporèl la, li jwe yon gwo, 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 gwo wòl enpòtan nan fason ke nou santi nou, nan fason, men dèfwa gen kòmsi gen yon moun ki fè yon bagay ki pa remake l, ki pa rann kont de li. Men gen anpil moun ki toujou inyore langaj kòporèl yo. Wè, pran konsyans de langaj kòporèl ou, se kòmsi yon reyalizasyon ki vrèman enpòtan ke ou menm ou dwe reyalize si ou vle yon estime de soi ki sèn. Wi. Wi. Langaj kòporèl se yon bagay kòmsi pou nou fè, pou nou trè atantif a li menm. Epi tou gen yon bagay m ap di nou, li enpòtan kòmsi pou nou, kòmsi pou nou mache epi chita avèk yon posti dwat, epòl byen repliye, fòk nou ka kòmsi pa gen abitid, gen de moun ki toujou kòmsi gen abitid kòmsi kwaze men lè y ap pale avèk lòt moun. Non, sa fè w parèt tankou yon moun ki kòmsi ki sou kontwòl, yon moun ki ap domine. Wi ya, kòmsi ou santi w kòmsi moun nan li gentan wè se yon moun ki kòmsi ki pa konfyan nan tèt li. Paske gen anpil moun ki toujou gen abitid lè y ap pale a moun, yo kwaze men. Lè yo tèl, lè yo nan bank yo kwaze. No! Wè lè ou kòmsi ou parèt yon moun ki sou kontwòl, yon moun ke moun ap domine. Wè avèk yon langaj kòporèl ki pozitif w ap kòmanse santi w pi konfyan. Epi tou gon dezyèm bagay tou, ki se kontak vizyèl. Se yon bagay tou k ap ede w devlope yon bon self esteem lakay ou. Wè, yon low self esteem, sa ki rele fèb estime de soi, souvan se lè kòmsi moun nan ap pale avè w e kòmsi ou vire je w. Si moun nan ap gade w nan je w, ou dwatèt sipoze gade moun nan nan je. Eye contact la fò w fè l. Moun nan ap gade w nan je, ou gade moun nan nan je. Fò w, epi m konnen gen de moun ki timid, fò w kòmanse kòmsi kenbe kontak vizyèl kòmsi avèk zanmi w, avèk moun ki pwòch ou, kòlèg ou, fanmi w. Ya. Jis kòmsi pou, konsa, Avèk letan, w ap fini kòmsi pa adapte w. Sa ap vin kòmsi yon abitid ki natirèl. Fè l avèk zanmi w e bagay. Paske si yon moun ap pale avè w, ou dwe sipoze gad moun nan nan je. Kontak vizyèl la kòmsi ap fè w parèt pi konfyan. Yes. Ya, n ap pati pou sizyèm fason. Sizyèm fason, mete objektif reyalis pou tèt ou. Wè, fikse yon objektif pou tèt ou pral pèmèt ou kòmsi w rive nan yon etap enpòtan nan vi w, ki pral ede w santi w pi konfyan, enspire. Kòmsi lè w atenn objektif ou, w ap kapab kòmsi kwè nan tèt ou. Sa ap ede w kòmsi ranfòse estime de soi. Li enpòtan tou kòmsi pou w fikse yon objektif ke ou ka an mezi pou atenn. Pa kòmsi mete yon bagay, pa kòmsi fikse yon objektif kòmsi ou pa ka, yon bagay ke w konnen ou pa ka reyalize, kòmsi, gen bagay kòmsi ki parèt enposib. Fikse yon objektif ke w konnen ke ou ka an mezi pou atenn. Jis kòmsi pou rann objektif ou reyalis e espesifik. Lè sa a w ap kòmanse prepare kòmsi ou menm pou reyisi. Pa fè bagay, pa fikse yon bagay, yon objektif ke w konnen ki enposib. Ya. N ap pati pou setyèm fason. Setyèm fason se pratike padon pou ka viv amou pwòp lakay ou. Self love. Self love. Pou kòmanse kòmsi devlope yon estime de soi, ou dwe kòmsi kapab padone tèt ou pou bagay ki kòmsi pou bagay ki pa t dewoule jan w te vle l la. Nou toujou kòmsi, nou toujou la kòmsi pou nou kondane tèt nou, kòmsi dèke nou pa t reyalize yon bagay jan nou te vle bagay la pou bagay la ye a, Piske kòmsi bagay la pa konsa, nou kòmanse kondane tèt nou. Nou kòmanse kòmsi krisifye tèt nou. Keseswa kòmsi li yon regrè ou te gen oubyen yon objektif ki pa t reyalize. Nou toujou kòmsi ap krisifye tèt nou. Nou toujou ap fè santi kòmsi tèt nou pa bon. Non. Kòmanse devlope yon estime de soi. Nou dwe kòmanse padone tèt nou. Lavi sa, wè, fò nou konnen lavi sa se yon vwayaj. Nou pa dwe wè kòmsi erè pase nou yo kòm yon eksperyans negatif. Non. Erè pase nou pa kòmsi yon eksperyans negatif. Se yon eksperyans li ye. Konsa l ap ede nou kòmsi pou nou konnen kisa pou nou fè e kòmsi pwochèn fwa. Ou wè lè w konnen w te fè yon bagay, ki kòmsi ou te travay pou yon bagay pou l te reyalize, li pa t reyalize, pwochèn fwa lè w ap fè l, w ap toujou kòmsi fè si ke bagay sa kòmsi li reyalize pwochèn fwa. Ou wè lè w kòmanse pa padone tèt ou, w ap kòmanse kòmsi devlope yon lanmou lakay nou, lakay ou. Epitou lanmou lakay ou ap kòmanse kòmsi l ap ede w kòmsi nou ou devlope yon estime de soi sèn ki p ap kòmsi ebranle estrenk. Sa ap pèmèt kòmsi sa ap pèmèt kòmsi ou santi kòmsi ou kòm ou otonòm e ou konfyan nan vi w. Sispann enferyorize tèt nou. Sispann enferyorize tèt nou. Sispann di nou pa ka fè sa. Sispann konpare tèt ou avèk lòt moun. Sispann limite tèt ou. Kwè nan tèt ou. Ou di wi m kapab. Sispann pesimis. Di wi mwen kapab. Pa konpare tèt ou avèk lòt moun. Ebyen ok, se te zanmi paw Angelo. M espere ke nou te retwouve nou nan pawòl sa yo ke m t ap di a. E m ap di nou mèsi dèke nou te pran tan nou pou nou te tande. E ou menm ki fin tande, e pa bliye pataje l avèk yon lòt moun. Konsa tou l ap ka ede yon lòt moun ki nan menm pwoblèm sa. Paske anpil majorite nan nou gen low self esteem. Yes. Mèsi, mèsi anpil. Mwen espere rejwenn nou nan yon lòt videyo. Mèsi.